Pwofesè ayisyen konsakre dezyèm dimanch mwad jen pou tout timoun alawonnbadè nan peyi Dayiti. Tradisyon sa kòmanse avèk dekrè ki te pibliye an dat 2 jen 1960. Jounen nasyonal sa, avan nou konsidere l kon kon selebrasyon, se okazyon pou nou reyafime kèk prensip fondamantal. Pami yo, timoun yo se de ajan pwisan de chanjman. Timoun yo se avni peyi a. E fanmi se baz tout sosyete. Pa gen sosyete ki ka vyab, ki ka pezib, ki kapab jis si timoun yo viv nan anviwònman ki frennen potansyèl yo, ki frennen kapasite pou yo striktire tèt yo e ki limite chans dentegrasyon sosyal yo e chans de reyisit pèsonèl yo. E se pou sa ke byennèt sosyal estime ke fanmi dwe premye priyorite nan enterè siperyè timoun. Chak timoun dwe viv nan fanmi. Byennèt sosyal, de konsè avèk patnè li, ankouraje tout sitwayen, tout donatè, pou yo akonpaye, pou yo sipòte fanmi vilnerab yo dirèkteman pou ke timoun yo kapab gen chans pou yo grandi, pou yo devlope, pou yo epanouyi avèk amou nan respè diyite yo. Separe yon timoun de fanmi l, se yon atent, se yon vyolasyon a dwa timoun sa. Malerezman ann Ayiti, nou konnen ke anpil timoun viv separe de fanmi yo. Nou gen plis de 25 mil timoun ki viv nan òfelina. Men jodi a, mwen pwofite kanmenm salye travay sèten responsab òfelina ki travay avèk devouman, avèk angajman. Men mwen sètèn ke yo konnen ke òfelina a pa yon milye pwopis pou ke timoun nan ka epanouyi. Òfelina a sipoze yon espas de tranzisyon. Yo p ap janm ka ranplase fanmi yon timoun. Byennèt Sosyal adrese l pèsonèlman a fanmi chak timoun pou yo pran an chaj pitit yo pèsonèlman, paske nou konnen ke se meyè milye pou ke timoun nan viv, pou l devlope, pou l epanouyi e pou l tounen yon sitwayen demen. Byennèt Sosyal pwofite de jounen nasyonal sa pou raple, ankò yon fwa, ke prezans, ke ankadreman fanmi se meyè fason pou yon timoun kapab devlope fizikman, entelektyèlman e mantalman. E li pwofite tou pou l kapab ankouraje yon elan daksyon kolektif ki pral fè pwomosyon enklizyon, ekite a tou lè nivo san paspouki. Pa kont, m atire atansyon nou ke sa se responsabilite chak sitwayen, se devwa nou chak jou. E se pou sa, Byennèt Sosyal mande nou pran swen tèt nou, pran swen timoun yo.